Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi pa w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan m ale pi lwen ak videyo a, ban m pran ti tan pou m di mèsi a chak grenn nan nou ki te pran tan nou pou n te abòne m e ak ou menm ki pral fè sa kounya. Pa bliye abòne, kòmante, pataje epi like. M ap kite nou avèk intro m nan, n ap tounen talè. Videyo sa a mwen fè l se pou m pale de youtubè ayisyen ke mwen renmen anpil. Premye youtubè ayisyen ke mwen renmen anpil se Doudoune Black Haitian. Si nou poko abòne avè l, m ap ekri non l anba foto an pou nou ka al fè sa, nou p ap regrèt. Doudoune mwen renmen l se paske li se yon moun ki pa egoyis, li toujou prè pou li ede w jan li kapab, li se youn nan youtubè ki ap fè, ki ap mennen epi ki ou menm ki se yon ti youtubè ki fèk ap vini li ede w jan li kapab nan nenpòt fason. Mwen menm pèsonèlman tout sa m bezwen depi m ekri l li toujou reponn mwen dè ke li kapab, li toujou prè pou li ede m. Epi tou l ap fè yon gwo travay ankò sou chanèl li an ki se bay enfòmasyon. Mwen menm pèsonèlman, li gen de bagay enfòmasyon li mete, m pa t konnen yo, se toujou sou, pou mwen menm li se yon jounalis pou mwen. Paske tout enfòmasyon m bezwen, se sou chanèl li a m al pran yo. Doudoune, kontinye konsa, pa lage, w ap fè yon bon travay pou sosyete a. Dezyèm youtubè ke mwen renmen anpil se Isly Romilus. Si w poko abòne avè l, al fè sa kounya. M ap ekri non l anba foto a pou w ka al fè sa. Mwen renmen Isly paske li se yon moun ki pa egoyis. Li ap grandi ansanm avè w, li toujou prèt pou li ede w. Tout sa li konnen ou pa konnen, depi l gen yon ti enfòmasyon sou li, li di w, men sa m konnen an, si w te konnen l deja. Nan 10 moun, si w jwenn 2 konsa, ou p ap jwenn plis, li pa fasil. Ma chérie, kontinye konsa, kenbe konsa, pa lage. Epi, sou chanèl li an, li gen yon pakèt bagay, li genyen challenge, li gen prank, li gen tout bagay, li gen konsèy. Timoun, al jwenn li, al abòne avè l paske n ap jwenn anpil bagay. Twazyèm youtubè ke mwen renmen anpil se Lovely Love. Lovely Love mwen renmen l anpil paske li se yon fanm ki fòt anpil, anpil, anpil. Mwen renmen l pou kouraj li. Epi mwen renmen l tou paske se pa tout moun ki nan yon domèn k ap di w, k ap enterese l pou di w, antre non, antre non, li bon wi. Dèfwa anpil moun, sitou ayisyen, lè yo nan yon domèn, yo toujou di w, a li pa bon non, m pral kite l, li ba w avantaj li genyen, li di w eseye, sa ka rive l lage w nan wout, men odebi li te la avè w. E se sèl moun tou ki pa pè moun, lè w wè l lage yon bagay sou chanèl li, ou vini depi w drese, l ap, depi w kwochi, l ap drese w. E l ap fè yon bèl travay tou pou sosyete a. Si nou poko abòne avè l, al fè sa kounya, m ap ekri non l pou nou. Dezyèm youtubè ayisyen ke mwen renmen anpil se Wisland Thomas ki ap fè yon bèl travay tou sou YouTube. Si nou poko al abòne avè l, m ap ekri non l, al fè sa kounya timoun. E senkyèm epi dènye youtubè ke mwen renmen anpil, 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 anpil lan se. Ou menm, mwen renmen w paske ou pa egoyis, ou toujou prè pou ede moun nan fason pa w jan w kapab, ou pa janm gen pwoblèm avèk moun, ou pa janm kenbe moun sou kè, rete jan w ye a. 3, t'es exceptionnelle, n'oublie jamais ça. Je t'aime. Mouah. Sa pou videyo a, n ap rewè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. M ap mande nou pou nou ede m pataje e lè nou abòne toujou sonje peze ti bouton klòch chak fwa m lage yon videyo pou nou ka jwenn li. Tchao!